Jodi a, nou pote yon bon ti sekrè pou nou ke machann akasan yo pap janm ba nou. Pran ti chèz ou, jis pou vin aprann prepare yon bon baz akasan. M pa di w labouyi mayi non, akasan. Ann pase byen vit pou tout preparasyon akasan sa. La, mwen genyen mayi. Malerezman, m pa janm jwenn mayi an ke a, sa fè ke se sa ke mwen pran. Toutfwa, ou jwenn mayi an ke a, ou kapab pran l pito paske lè sa a ou pap pèdi anyen. W ap jwenn tout krèm mayi a. M ap pase, mwen te gentan triye mayi m nan, kounye a m ap jis pase pou mwen kapab lave l. Toutfwa ou pa vle pase nan metòd mwen pral fè la, chode a, ou kapab mete mayi a tranpe pou anviwon 7 a 8 jou avan ke ou blende l. La a, mwen fin lave mayi m, m ap pase avèk yon chodyè jis pou m kapab ajoute l. Aprè, m ap mete dlo ladan l, mes chéries. Lè w ap chode mayi a, se pa bouyi w ap kite l bouyi pou l kwit, men se chode w ap chode l pou anviwon 3 a 4 minit, l ap deja prè, oke. La a, n ap ajoute dlo. Mwen t ap renmen w di m nan yon kòmantè, èske w sonje youn nan non machann akasan bò lakay ou a? Oke? Sa t ap fè m anpil plezi. Kounye a, n ap pase pou n limen dife nou, jis pou nou kapab mete mayi a chode. Preparasyon sa yo, mes chéries, li mande fò espas lan pwòp, li mande fòk men w pwòp, paske li genyen men ladan l. Se sa k fè, fòk mwen di w, mwen pa renmen bwè akasan nan men tout moun. Paske mwen konnen se yon manje, oubyen m te kapab di, se yon bagay ki prepare pwòp, mes chéries. La a, akasan m nan te fin, mayi a fin chode, mwen te kite l frèt, m ap pase jis pou mwen kapab blende l. Lè w ap blende l, fò w byen blende l. M ap bezwen yon blendè, la m te pran yon bonm, aprè, m ap pran paswa, oke? Swa ou itilize paswa, nan dènyè faz la, ou itilize yon til ki byen fen, konsa pou akasan w lan li menm, li kapab byen koule san grenn. Deja, mwen voye yon grand salitasyon pou tout zanmi abòne nou yo. E ou menm k ap swiv sa pou la premye fwa ki poko abòne, kisa w ap tann? Isit lan, se resèt senp e fasil. E deja tou, mwen deja voye di yon gran mèsi avèk tout zanmi ki abòne a paj TikTok nou an, ke nou deja wè nou pral pran 100 K, 100 K abòne, mes chéries. Sa fè m plezi anpil, anpil. San nou, travay la pa t ap posib. E san nou tou, m pa t ap rive kote m ye a. Tout moun ki toujou pataje yon videyo, tout moun ki toujou kite kòmantè yo, tout moun ki toujou fè m santi travay la, li pa ven. Sa fè m plezi anpil. La, nou wè m te koule l rete yon ma, mwen p ap jete ma, m ap re blende l ankò. Mwen te blende pa m nan pandan 3 fwa. La, nou wè nan twazyèm pase a, blende a, mwen te relave blendè a epi m ap rekoule l. Aprè, m ap jis pran ti si, yon ti si pwòp, konsa jis pou mwen kapab koule l. Nan faz sa, pa gentan kouri al fè akasan. Si w fè l kounya, ou p ap pran gou akasan. Se pou mete akasan rasi. W ap mete l nan yon galon, w ap plen dlo, epi w ap chanje dlo a chak 2 jou. Sou 8 jou, w ap kapab al fè akasan sa. Ou pa fouti pa pran bon ti gou si nou konn wè akasan. Ou pa fòseman bezwen mete l nan frijidè tou non. Lè m di w sa, ou p ap regrèt. Toutfwa, e konsa w te konn fè l, w a di m. Pa bliye Jezi ap retounen, pataje, bizou.